Hello, bonswa tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò, k ap trè fasil, ki p ap pran anpil tan. Jodi a mwen pral fè yon ti akra. Sa n ap gade la, se sa n ap bezwen pou nou fè akra. Ok, sa se malanga, epi sa se manyòk. Mwen ap mete yon ti bout manyòk ladan l paske m p ap mete farin. Epi nou gen zonyon, sa se piman pike, sa se piman dou, mwen gen toulede, but si w pa vle w pa bezwen mete. Epi mwen gen yon ti zorannj si, sa se graj mwen, m ap bezwen pou m ka graje malanga ansanm avèk manyòk lan. Epi sa se epis blende, epis blende a li gentan gen tout bagay ladan li. Li gen pèsi, piman, everything. So, sa se yon ti pwav, sa se yon ti gouya, sa se yon piman pike, epi sa se magi, sa se yon ti poud lay avèk pèsi, epi sa se sèl. Epi sa se bòl la mwen gen la pou m al graje malanga a. Epi sa se chodyè mwen pare, tout bagay pare. Ok. So, m pral lave malanga a pou m kale li, pou m ka graje li, ok? Mèsi tout moun, mèsi tout moun ki abòne sou chanèl la, ki pral abòne. Mèsi, mèsi pou tout like yo, pou share, pou tout kòmantè yo. Mwen di nou mèsi, yon gran mèsi pou tout zanmi m yo ki toujou al sou chanèl la pou sipòte m, gade videyo m yo, mwen di nou mèsi. Ok, nou pral kòmanse, m pral lave manyòk la avèk malanga a pou nou ka graje l, pou nou ka kòmanse yon bon ti akra, ok? Ok, jan n ap gade la, se li, mwen kale li, mwen lave l avèk yon ti zoranj si, pou l ka bay yon bèl ti koulè. So, kounye a m pral kòmanse graje l. Ok, jan n ap gade la, mwen fin graje li. Se konsa li sanble. Kounye a la, m pral kòmanse mete tout bagay yo ladan l. Sa se piman dou a, zonyon, mwen just mete yo ansanm. Epi sa se ti zoranj si a, mwen mete yon ti bout. Epi sa se epis blende a, mwen pral mete tout bagay yo ansanm. Epi pou m ka mix li ansanm, pou m ka mete tout bagay ansanm ladan, ok? Ok, jan w ap gade la, m ap mete tout epis yo ladan li. Ou ka mete kenenpòt sa ou vle anvan. Ou just bezwen make sure tout bagay yo ladan li. So, m mete yon ti gouya, pa anpil, paske epis blende a deja gen tout bagay ladan deja. Sa se yon ti piman pike. Li vrèman fò. So, m pa fè reklam pou li non, but se yon bon piman li ye, men pa w, li vrèman fò, li fò anpil, so m pa konn si se yon reklam mwen fè pou li, but li vrèman bon. So, m mete ti kal, paske m renmen lè li cho. So, m te gentan blende ti piman pike yo, m te gentan mete ladan li. So, sa se yon ti lay avèk pèsi. So, se sa k fè m pa mete lòt fresh pèsi a ladan, but si w vle, ou ka toujou rache yon ti pèsi ou mete ladan li. So, si w pral eseye fè resèt lan, ou ka toujou rache yon ti pèsi mete ladan li. So, sa se sèl, yon ti sèl, m pa mete anpil, m mete demi ti kiyè, paske magi a deja gen sèl ladan, but ou ka toujou goute li pou wè kòman sèl la ye ladan. So, m prale mix sa yo ansanm. So, paske se mwen k kenbe kamera a, so m ap bezwen lòt men an. Apre sa, m ap montre nou kòman li sanble. Ok, se konsa akra sanble. Mwen fin brase li, mwen mete tout sa mwen gen pou mete. Mwen goute sèl la. Sèl la bon, ou ka toujou goute li si w vle. Sèl la bon, piman an bon, everything is good. Ou ka goute li, si l manke yon bagay, ou ka toujou mete. So, kounye a la, m pral mete lwil mwen cho pou m ka prepare akra a, pou m montre nou kòman akra a pral fini, ok guys? So, se konsa mwen fè li. Si w vle, ou ka mete yon ti farin. Si w vle, ou ka mete yon ti bikabonat. But mwen menm, mwen pa use bikabonat, mwen pa renmen use li. Se pa yon bagay mwen renmen use, but ou menm si w vle tou, ou ka use li. si w pral eseye fè li, ou ka use, si w ap fè l pou premye fwa tou, ou ka eseye use yon ti farin pou l ka yon ti jan pi kole, but mwen menm mwen use yon ti manyòk, so li p ap tèlman grennen, so m pa bezwen farin, ok guys? So m pral mete lwil mwen cho, epi m pral montre nou kòman akra a fini. So li gon bèl ti koulè, paske magi a bay yon bon ti koulè, epi epis lan tou. So, ou konnen tout moun fè afè yo diferan, tout moun fè akra. Si w vle, ou ka mete vyann, ou ka mete kenenpòt kalite vyann ou vle. But mwen just te vle fè li senp, so mwen pa mete vyann, but si w vle, ou ka ajoute kenenpòt lòt bagay ou vle ajoute ladan li, ok? Ya, jan m te di nou an, kounye a la, lwil mwen cho. Kounye a m pral kòmanse mete akra. Mwen pran kouto pou m ka bay akra yon bèl ti fòm, so m pral kòmanse mete l. So, fò mete yon valè lwil pou akra pa kole nan anba chodyè a, ok? So, nou pral kòmanse. M ap montre nou. M ap montre nou. Bon, m mete epi m ap montre nou, ok, guys? Ok, se konsa li sanble. Mwen pa mete anpil. Mwen mete 3 paske chodyè a piti. Mwen pa t fè l nan gwo pou m te ka mete enough lwil. Ok, li kòmanse pran koulè. M pral montre nou. Ban m pran kiyè. Ok, jan m montre nou la. Li gen pran bèl koulè li. M al retire li, m ka mete lòt. M montre nou, but dife a vrèman cho, m pral desann ladan li. Desann nan dife a. M ap mete yon lòt. M pran, m fè fòm nan avèk kouto a, but ou ka fè l ak kiyè, ak kenenpòt fouchèt, kenenpòt sa ou vle fè l, ok? But mwen menm mwen fè l ak kouto a. Vle, so mwen fini, se akra sa, so m pa t ka tann pou m goute l. Sa se yon bon ti pikliz mwen fè. Mwen fè pikliz pou vann tou. Se ti pikliz sa mwen fè. So m pa t ka tann pou m goute akra. They're so good. So good, guys. Ok, so mwen fini. Mèsi tout moun. Mèsi, mèsi. Ki pral gade videyo a. K ap share. Mèsi pou tout moun ki te abòne sou channel la, ki pral abòne, ki pral envite zanmi w abòne, fanmi w abòne. Epi kontinye share, kontinye kite kòmantè, kontinye like. Mèsi tout moun, mèsi, mèsi, mèsi. So, se ti resèt sa mwen te pote pou nou, mwen kontan. Mwen ta renmen nou eseye l tou, jan m di nou an. Nou ka toujou ajoute lòt bagay nou vle. Si nou vle ajoute yon ti farin, nou kapab. So, se resèt pa m nan sa. Mèsi tout moun. À la prochaine. Mèsi. Bye. Bisous.